Prezidan Jovenel mèsi e k al di bon retou a l'armée d'Haïti. Pèp ayisyen, advèsè yo, nèg ki t ap fè kòb nan ensekirite yo, yo pa gen enterè pou fè pwomosyon pou gen lame. Yon nèg ki gen mòg pa k ap bay, pa k ap fè pwomosyon lopital. Paske si moun pa mouri, li p ap fè lajan. Yon nèg ki gen konpayi sekirite pa ka gen enterè nan stabilite, nan sekirite. E se sa k fè w tande gon seri de ofisye siperyè ap konbat demach prezidan Jovenel Moïse nan retabli lame a. Men moun ki gen enterè, se jenn fanm ak jenn gason sa yo ki pral genyen pou pran fòmasyon, ki pral genyen kote lame a pral sèvi yon enstriman ki pou konbat chomaj. Se moun sa yo ki gen enterè. Ebyen prezidan, mwen menm mwen di w mèsi. Pèp Okap, pèp nan Nò, pèp Plato Santral, nou pote kole vin jwenn, vin jwenn prezidan Jovenel. Paske m ap di nou, yo di nou ba lame sa a se lame zenglendo. Nou p ap gen lame zenglendo. Nou p ap gen lame zenglendo paske lame fè 20 tan deyò, nan mizè, nan tribilasyon, yo poko janm gen bon militè nan zenglendo. Sa vle di, militè aksepte manje po patat, l aksepte rale bourèt, l aksepte fè tout vye djòb, men pou l pa rantre nan zenglendo. Sa vle di nou pa t gon lame zenglendo, men se lavalas ki te enfiltre lame a ki fè te gen zenglendo anndan estrikti la. E jodi a yo sèmante, sa p ap repwodui ankò. Dezyèmman, lame alepòk t ap jwe wòl polis e militè. Jodi a lame sa pa pral jwe wòl lapolis. Lame sa pral jwe wòl militè. L ap gen misyon pa l, lapolis ap gen misyon pa l. Sèl moun ki kapab mande lame a pou nan lari, sèl prezidan de la repiblik lan. Ebyen se poutèt sa m di prezidan Jovenel, atansyon, konba w ap antreprann la l pa piti. On jeneral ou ye, fè apèl a twoup ou. Mete twoup ou bò kote w, paske w pral bezwen twoup ki pou al nan lagè pou ou. Ènmi yo pral fache, yo pral dèyè atake w. Ou p ap ka desann kòm jeneral a drapo al goumen. Se sòlda w yo pou voye al goumen. E se nou menm militan politik ki gen enterè nan peyi a, ki di k pa pral Chili, k pa pral Sendomeng, k pa pral Brezil, ki dwe kanpe pou pèmèt peyi sa pran ray devlopman. Ebyen se pou sa maten an, nou bay konferans an. Pou nou di dabò laprès, ou se sèl nan manje a, ou jwe yon wòl enpòtan nan batay, nan viktwa sa a. Paske si n te nan bwa, nan kachèt kote n t ap pale a yo gen dwa pa t tande. Men laprès jwe yon wòl preponderan jodi a pou ke viktwa sa a nou fete l 18 novanm. Nou di ankò nan non tout militè, mwen menm antanke konseye politik yo, paske m te di yo zam pa fè, si e zam nou pran, l ap fè moun kouri pou nou. An nou regwoupe tèt nan asosyasyon, y ap ba n mikwo epi n ap avanse sou yo. Jodi a n avanse sou yo, nou prèske genyen yo. Nou menm militan politik GNB ki abitye goumen, se pou n pare pou nou fè fas kare avèk sa yo rele sibvèsyon, sa yo rele manèv politisyen, politisyèn pral antreprann pou moutre ke desizyon prezidan Jovenel la se yon desizyon erone. Nou di non, se yon desizyon deta e desizyon sa pral gen konsekans sou avni peyi a.